Sherlyn! An ou poko jwenn kòb la menn? Menm ouvri frijidè a pa gen anyen ladan non menn. Kòman ou poko jwenn li an? Men depi avan ou gon fucking kòb pou wap chache menn. Bon e nou 2 t nan kay la, si m pa jwenn li, ou pou retire l? Kòb m di w m pa retire l menn. Yo, moun bezwen kòb pou yo fonksyone nan fucking peyi menn, vire tounen menn. Wap fè w bèl ou menm men grèf ou nan tèt ou menn. Sa pou m fè pou l al vòlè? Bon si m pa jwenn kòb la sa pou. Yo, Sherley, dènye fwa e dènye fwa nap pale pou kòb sa menn. Wap bat mwen? Wap gentan konnen menn. M wè w vin gon dan la, m pa renmen l menm baz. Mawozo gentan monte kòlè m la wi. Wap anmède moun, m pa jwenn kòb la sa m fè al vòlè? Ki dwat wi. Alo? Alo? Yo, Tito, sa k gen la menn? Poze, poze wi. Yo, de Sherley m anvi pale wi menn. Yo ba manzè yon kòb pou ban mwen menn, depi avanyè menn. Li pa jwenn kòb la, m tande l mete l lakay. Epi l gen yon dwòl fason l ye. Yo, m t anvi pale de sa avè w menn. M t anvi rive kot nèg yo tou. Aprè sa k te rive nou anlè a deja menn, Sherley tounen ankò. M konnen l te fè plizyè jou deyò menn. Pou m konnen se pa nèg yo k pran kòb lan men yo. Non m pa ta prale sou bif non menn. M ta prale kòmsi pou m al bat vant nèg yo. Sa w wè? Men, ki bò w ye la? Yo, Petyonvil m t ap soti la a wi menn. Men m pa twò lwen non. Paske m te depoze yon CV nan Anbasad de Frans lan, bon, yo te rele m maten vin nan entèvyou, e la m sòti la, bon, e m ap rive kote w la. Men, ok, m ap tann ou kot Stanley te mennen nou avan yè an. Kote Stanley te tann nou an. Yeah, baz. Pa gen pwoblèm. Ben, ok. Pa gen pwoblèm. Ki mirak, apa l kite telefòn li la? Apa l san kòb? Manzè genlè panse l ap sot kote l soti, l ap vin pran Sondji nan men m la. Bon, m pran nimewo a. Sa gen la sis? M pa plen, poukisa? Oh oh. Antoulèka, lè mennaj mwen rele, di m m pa fè lwen, ok? M pa bay manti pou pèsonn. Al kot nèg ou, bòn chans. Paske m pa bay Sondji sa, si w pa pote pou Sondji sa, w ap pran pou mwen. Ah, m gen apèl. Ki moun sa? Alo? Alo? Bonjou Sondji. Kiyès sa? Se zanmi Chelsea an. Ah. M tande l ap vin kote w. Fò w wè l p ap vin a telefòn. Paske m tande l pa vle pou mennaj li rele pou l pa nan zen avè w. Wi, e sa l di wi. Li di ke li pral jwe avè w, l ap fè w konn jòj. Li pral fè w monte nan syèl pa do. Li di l ap prije w sitou si w gen lajan, l ap manje de grenn je nan tèt ou. Nou p ap ka ret pale twòp non, m ale paske l pa lwen rive kote w la pou evite pa rantre. Men pa di l m te rele w non. N a pale yon pwochèn fwa. Ok, ok, ok. Ok, mèsi. Bye bye. Sa Bondye fè. Pa di l anyen, l ap vin la. King New York, looking for the queen. Alo. Bonjou. Mwen byen wi, ou menm? Kòman? M pa kwè l ap pwobab non pou randevou sa. E sòti m pral sòti, m pa kwè m ap gen tan pou sa. Ou gen byen sa w te fè m avanyè an. Antoulèka, m pa konnen men li p ap bon. E sòti m ap sòti. Bon, m pa konnen. Antoulèka, m ale tande, m p ap ka rete, n a pale. Maya, ou renmen la. Kòman sa sekirite a? E pa ou m t ap tann? Mwen t ap tann. E sòti m pral sòti. Kote w pral la? Kounye a li pwobab lè m ap sòti pou m di w. Oh, sanble w fache pou bagay ki te rive avan yè. Avan yè e 15 minit ou fè m fè chita la m rele w, yo di m votre appel. Tande, men se sè m ki te gen pwoblèm m t al chèche l e pa yon bagay m te fè eksprè. Ki fòt li te tande ban m yon teksto te di m sa? Yo, yo, sa pa t vin a lide. Sa pa t vin a lide? Ebyen men menm ki te vin chita ret tann ou enpav mwen. Men e pa fòt mwen, bebe. Men ki fòt li te di m sa? Ou fache tout bon? Epi kòman fè pou m pa fache a? Epi sa k di ankò m ap rele w menm telefòn ou pa ouvè. Non, ou pa fè, ou pa bezwen. Pa manyen m. Pa manyen m. Sa m gen la menm. Bebe, vini, ann ale. Pa manyen m. Il faudrait que w ekskize w oubyen m al fè wout mwen. Ekskize m cheri paske ou te vin la epi m pa t la menm. Ou dakò kounya? Di l pi saj. Bebe, ekskize m lefètke m te fè w tann mwen, m pa t vini. Ou dakò? Ok. Men, kounya kote ou pral la? M ta pral ka yon zanmi. Ka yon zanmi ou ta prale? Ebyen nou ka fè wout la ansanm oubyen? Ey, ou wè ou te fache a men. E pa t fòt mwen non. E sista m pa t wè men. Li te fè kèlke jou. E lè l vini la m di ke li te okay, yon pakèt bagay. E pa fòt mwen. Ou pa t rele l nan telefòn? Yo, m rele l, li di m kote l te ye a pa gen ond. Yon pakèt bagay. Ou konnen fi men. Li te gen dwa nèg li tou epi. Ou konprann? E kote l te ye a, ou pa t gen nimewo moun ki te pwofesè Yo, franchman, m pa konn kote l te ye. Lè l vini, l ap di m men ki kote l te ye. E lè l vini. Ebyen, ban m di w cheri, m gon bagay m pral regle la. So, ou pral kote w prale a. Epi n a pale. Enben ok. Ou byen? Enben ok. Fè atansyon. Ok. N a pale. Yo, sa k genyen menm frè? Yo, sa k genyen menm? Yo, tout bagay yo gentan ok la wi frè. Tout bagay yo gentan ok. Sa vle di nan moman la men nou konnen m gen kèlke bagay m pral chache yon lòt kay yo te ye men sa vle di ke nou gentan jwenn, nou gentan bay mèt kay la kòb la deja. Ebyen, kilè n ap fè sa menm? Yo, nan jou k ap vin la, paske m gentan peye kay la deja, ou konnen gen de seri de ti aranjman. Pou n fè anndan bagay sa yo. Nèg yo ap fè anndan. Men pa cho monchè, n ap jere sa men m konnen si kote n ap fè street la bal, e lannwit, e gen game lannwit pou l ye, n ap bote ba yo lannwit pou moun pa fin tèlman gen kontwòl nou. Bon sa men gadyen an wi men, gadyen raje, raje anlè a, m pa ta renmen l gen kontwòl mwen. Sa vle di ke n ap fè l lannwit monchè, nèg la p ap janm travay lannwit monchè. Paske bon m di w bagay, paske pandan se tan m ap di sa m poko janm ka wè Black. Ah. Fòkè sa menn nan chet. Nan telefòn pou m ta rele misye m te konn. Non m pap rele misye nan telefòn, misye pa janm rele nan telefòn, m pap rele l nan telefòn tou raz. Ah misye ap rann nou engratitid monchè. Misye pa sipoze fè bagay la konsa non menn. Ah. Non. Non, sak gen bòs sa? Li pa ka pa pull up sou nou non men kwè sa m di a yi. M tande yo jwenn Sherley, yo jwenn manzè. Oh. Ah monchè ou pa enfòme. Ah ou pa enfòme monchè. Fò enfòme, fò enfòme, pa sèl rache a pou n fè. Fò enfòme monchè. Sa va pa fò n jere tout bagay sa yo. Yo kay la menn shit. Kilè n pral nan kay la la menn? Mèkredi, mèkredi si Bondye vle fò n al jwenn nan kay la nòmalman. Enben ok menn. Tout bagay. Depi kilè n ap jere bagay sa yo menn? bagay pou n bote a, n al jere nan kay la. Mèkredi swa, n ap jere tout bagay, nou tou antre nan kay nou. Ebyen, p ap gen cho non. Men sèl sa papa, ba yo pa chanje, ba yo pa chanje, ba yo pa chanje. Tèlman gon van fre mesye. Anfen, vye raje sa, si yo pa t ban m veye l, andeyò nan peyi m ta tounen. Travay difisil nan peyi a. Nan ap panse nan djòb biwo m ye la. Pil fanm yo fin fou dèyè m. Alo? Fafane? M byen wi bebe. Ah! Pa bliye m bliye w non cheri, ou konnen anbasad la m ye, sa l ye maten an m pa t gentan achte kat epi m pa ka soti la w konnen sou travay m ye, okontrè m pa ta sipoze menm reponn apèl ou. Uhmm non m ap travay la, m apèn sot manje ou menm cheri. Bebe, bebe ban m di w, tande m, ah cheri tande m, ou wè nan moman m prè pou m ba w menm sa m pa genyen. Cheri, e ou m vle. Ou pa kwè nan mwen? Waw. Ok. Jan w ap pale a, èske w panse aprè w, m gon lòt moun? Cheri, onètman, nan moman pa gen ni de, ni twa. Non, non. Nan travay m ye, bebe. Pa gen moun ki rele m non. Ben ok. Ah bon? Ok, ok. Enben ok, ban m di cheri. Antouka, m ap rele w pita. Ah, yo konnen m nan lè travay la. Men fòk nou pale, fòk nou pale. Ebyen ok. Pita m ap rele w selon lè m relache travay. Paske gen de lè konn gen vòl sizè, m konn oblije rete. M ap rele w epi m ap pase lakay ou. Ebyen ok cheri. W ap kite yon bagay mwen, ebyen. Bon, ou konn sa m renmen. Ebyen ok, dakò cheri. Mwa. Love you. Vye patnè m. Ah, sa k ap fèt? Ah, bon, ou konn ki jan bagay yo ye frè nan moman sa la, e sou may n ap viv papa. Sa yo, may la, e pa may frè. Monchè, fanm sa la wè m sot ap pale avè l la, la frè m, manzè konnen ayewopò m ap travay. Jan w wè m nan la, e sou pis la m ye la patnè, e mwen k avyon an. Bon, ou ka rele m avyon monchè. Ah, mwen avoye m te vin kote w, m ap pale avè w, m ap di w men kisa m ap fè nan game nan. M wè mò pa konprann anyen menm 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 kòmsi ba yow! Medam yo e sou kou yo ye deyò a se pou ba yo kou menn se kou pou ba yo menn. Se kou pou ba yo. Wè ou menm la yo pap wè nan ou a yon ti sekirite ou ye. Ou pa anyen mwen m ap travay èpòt men m pa di w yon avyon m ye sou pis la m ye la. E ou ap ri? M pa Ou pa kwè? Antouka baz mwen bon ki van k mennen w la menm? Yo, ou konnen menn. Ou konnen menn, fò m tcheke w menn. Tcheke w e kounya? Fò w tcheke m, se de konsèy ou vini, ou mèt pale papa mwen m toujou gen bon konsèy pou moun wi frè m. Sèl sa premye konsèy m ka ba ou frè m se pa kwè nan fanm. Wi sa ladann wi. Tenten w ap pase m oubyen bagay kòman sa ladann nan? Shit, yo, m pa ka konprann peyi a menm non men. Nèg ap kraze peyi a wi frè. Ah nèg ap mal jwe bay peyi lòk sa menm. Yo, ou konn sak dwòl la ankò? Nèg yo monte 75 goud wi frè. 75 goud wi. Nèg yo fè m nève monchè. Yo, m pa konn sa opozisyon an avèk nèg ki nan pouvwa a bezwen fè non. Men y ap monte tout bagay nan peyi a, men fè moun fè ti elèv pa ka al lekòl, men tout sa k ta pou mwen, ta fè pou mwen kòb pou m ta achte ti pa nou manje, e lekòl. E nèg yo bloke lekòl frè. Nèg ap mal jwe nèt. Ah nèg yo raz monchè. Sèl sa pou yo ta fè mwen la sèl desann ti pa nou an sèlman baz. Sa w ta renmen fè? Oh wi men, oh. Ah, mèt tou rele w nèg ti pa nou an. Ah monchè, pitit ti pa nou sèlman ou ta rele m sa non monchè. Oh, ah monchè men. Yo, an pasan ban m rele machann nan petèt men la kite de ti pa nou la kwa la mwen tande men. Gen pou wè kredi w ap mande l la wi. Ah, yo, e tankou m te konnen, bon m pa gon goud menm, sa w vle m fè? Ay. Bon travay la e tout rès peyi. Pa voye sou mwen tande frè. Foto sa pa mal non. Sè. Oh Maya Hey Gad on moun pa janm wè. Sa fè lontan wi. Kòman w ye chérie? Mwen byen byen. ye? Pa janm wè pitit, gade kòman l vin gwo. Piti, m la wi. Ann chita cheri pou n pale. Oh, ou bèl wi pitit. Mèsi ou menm tou wi, sa fè lontan wi. Sa fè lontan pitit. Oh, gade. Bon, m tèlman pase mizè pou m vin la, e m wè m sot la lontan. Tèt chaje, m pa janm wè w pitit. Di m non, sa w regle menm, ki travay ou? Ah, ou konnen. M te lage kò m nan ti otès de lè, men m pa t fin konnen. Non, m t ap peye l, men m pa t gentan gradye non, men m ka degaje m pou kounya a. Kiyès ki t ap peye pou ou menm? M konnen w wi, depi lekòl la m konnen w. Pitit o, m konnen, m ap ras. Tèt chaje pitit. Pitit pwoblèm, pwoblèm. Ou menm sa w regle? Ah, ou konnen, depi lè m fin bagay al pwopoze m bon, epi m al nan inivèsite, m lage kò m nan enfimyè. Oh, bout metye pitit, men ou konnen. Men ou pa al fè staj la epi ou pa al. Wi, m fè sa wi. Ban m nouvèl ou pitit poko gen pitit? Non, kote sa? M nan la se ansanm avèk youn m ye la, mwen vire tounen l ap fè bouch mwen long, vire tounen l ap fè bouch mwen. Sa k fè sa menm pitit? Ah. L ap mande w pou fè pitit pou li? Non, nou te byen byen pwòp. Aprè, n ap pale, n fin pran randevou. Li ban m yon sèl poto. Oh! Ou nan pran poto nan men gason tou? E Bondye k fè lapli pa t tonbe kote m te ye a. Hey, pitit w ap fè m ri. Sa w di m la? Ah, m tèlman nève, bon, e m ap vin la tout, m te vin la byen deside, l gate san m nan wout la. Kòm li eskize l, m pa gen pwoblèm a sa. Oh, pitit, m kontan wè w vin bèl wi. Ah, sa fè l konnen, n ap lite. E kòman l ye, kòman papa w ye? Mal, pitit, ou konnen papa m poko janm antre non. Gon frè misye a pitit se anlè l ap fè m pase. Bon griyen ansanm avè l. Pitit, jan nèg sa bo m, ou di dan m griyen avè l, m pral ba nèg sa touye m nan kay la. Talè a la pitit se pa ti gout dlo m sot bwè la kè m rete. M sot fè yon sèl kòlè sou mwen pou yon kòb papa m voye pou mwen, m ap chèche l, m pa wè kòb lan. M pa konn kiyès ki pran kòb lan. Non, nou pa antre moun la? Non, sèl nou de a k ap viv la, nou pa antre moun la. Wi pitit. Pitit ou pa swaf? Ah, konnen w sot mache, ou pa swaf, sa w bwè la menm? Solèy la tèlman cho, ou mèt ban m yon vè dlo pito. Anben ok sista. Men ni wi sista. Vin bèl anpil wi Maya, m sezi pitit. Ah pitit. Bèl pou granmesi. M sezi wi, e pa ti bèl non. Jida e pa anyen w ap regle. Pa m te mennaj ou non sè mwen. Ah ou konnen pitit li la. Nou la n ap lite ou konnen misye poko menm ap travay menm. N ap lite ansanm avè l. Konn m renmen misye anpil e pa poutèt li pap travay pou m al kite l. Wi e sa. M renmen l anpil. Aprè sa tout bagay ap byen dewoule. Tout bagay ap byen dewoule gras a Dye. Aprè sa e bò kote paw. Ah ou konnen. Bonswa mon amour. Kòman ye? Anfòm. Sa w gen lè move konsa a? Pa gen anyen non. Bon m fè sakrifis m vin kote w pou nève. Fè sakrifis? Tann dat sa, sa w t ap fè la menm? E pou sa w fache a? M te nan wout, m t ap vini cheri. M panse telefòn ou t ap sou ou, kot telefòn ou? Kot pwoblèm ki gen nan sa? M jis kite l. Sa pa yon pwoblèm, bon ou pa konn mache san telefòn ou. Kòman sa m pa konn mache san telefòn? Peu importe, yon lè m pa ka kite l?